Men yon kesyon yon moun te poze mwen, e mwen deside reponn kesyon sa nan videyo sa. Moun nan di, si yon moun malad, li pral mouri, li konvèti, epi moun sa mouri, èske l ap sove? So, mwen te panse avèk kesyon sa anpil, paske kesyon sa, se pa yon kesyon ki senp, menm lè ou wè ke li parèt senp. Mwen menm tou, mwen se yon moun, mwen renmen detaye, paske nan chak bagay, toujou gen plizyè aspè ladan. Ou ka wè yon kesyon moun poze, anndan kesyon an gen lòt kesyon, gen lòt kesyon. Li pa sèlman blan e nwa sèlman. So, m pa ka de di wi l sove, m pa ka de di non l sove, men gen bagay ki ka koz sa fèt, gen bagay ki ka koz tou sa pa fèt. So, mwen t ap panse maten an anpil avèk sa. So, mwen genyen yon parabòl ke Senyè a te bay pandan ke l t ap pale ansanm avèk disip yo. So, parabòl sa te sou kè mwen. M pa t menm vrèman konnen ki kote li pale. Mwen chache parabòl la, then mwen jwenn li nan Matye, chapit 20 an, depi nan vèsè premye jisko vèsè 16. Men kisa tit parabòl sa di an kreyòl. Tit lan di, Parabòl moun ki pa t rantre menm lè nan travay lan. So, m pral fè rezime pasaj lan pou mwen konekte li avèk kesyon sa ke moun nan poze m nan. Si sa enterese w, then pa ale, n ap tounen touswit nan kesyon an. Ban m pran ti tan sa pou m remèsye nou tout ki abòne avèk chanèl lan. Mèsi anpil, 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 anpil. Du fait que ou toujou la, thank you so much. E non pa mwen se Linda, pou ou menm ki la pou la premyè fwa, e mwen di w byenveni sou chanèl sa. Chanèl sa se konsèy e motivasyon espirityèl. Si sa enterese w, de nou kapab toujou abòne. Jezi t ap pale avèk disip yo, li ba yo yon parabòl. Li di se yon mèt jaden ki te bezwen anplwaye moun nan chan an pou travay pou li pou jounen an. Li jwenn kèk travayè, gen se a 9 è, gen tou se jous lè travay la pral fini, jous vè 5 è, moun sa yo rantre nan travay lan. So, lè lè a rive pou l peye moun yo, li rele moun ki te vini an dènye yo, moun ki te la pou 1 è de tan, pou 2 zè de tan yo, li rele travayè sa yo. Li ba yo kòb tout on jounen. Moun ki te devan yo, on ti jan kontan, paske yo panse ke kòb pa yo ap vini plis, paske si moun ki te vini an reta konsa touche pou tout on jounen, yo panse ke yo menm ki te la pou 2 zè de tan, pou tout on jounen nèt, mesye sa yo te panse ke yo t ap jwenn plis kòb. Lè yo reyalize, yo wè ke mèt jaden an peye yo menm valè avèk mesye sa yo ki te vini, avèk travayè sa yo ki te vini an dènye an, mesye yo t ap bougonnen anba anba. Senyè a reponn youn ladan yo, oubyen mèt jaden an reponn youn ladan yo pou l di, Èske se pa yon kontra nou te siyen? Èske m pa di w pou travay pou mwen pou yon jounen pou tanpri? So, ou te gentan dakò, sa se kòb pa mwen, mwen gen dwa pou m peye moun mwen vle, kantite ke mwen vle. Apre sa, Jezi di yo ankò, Se konsa, moun ki dèyè yo va pran devan, moun ki devan yo va rete dèyè nèt. Se konsa, moun ki dèyè yo va pran devan, moun ki devan yo va rete dèyè nèt. Senyè a sove moun li vle, nan lè l vle, nan tan li vle. E parabòl sa a, sa k fè mwen asosye li avèk kesyon sa a, se paske gon pakèt nan nou ki panse si w gen 15 an nan legliz, si w gen 20 an depi ke w ap mache nan sentete, on moun li menm ki gen 1 an sèlman oubyen ki gen 2 zan sèlman, moun nan panse ke li gen plis asirans nan sove li ke moun sa ki fèk vini an. E pa konsa Sovè a mache. Se sa k fè Bib lan di li pa peye kòmansman, se fen l peye. Se pa kijan w te kòmanse, men se toujou kijan ou fini. E sa fè nan vèsè 16 lan di, gen moun ki te premye k ap dènye, e moun ki te dèyè nèt yo, se yo menm k ap devan. Senyè a di nou dwe kwè ke li egziste. Nou dwe kwè ke li se Senyè e li se Sovè. Fò w konnen ke li se Senyè nanm ou, li se Sovè nanm ou. Fò w kwè sa. Pa ta dwe gen dout si ke ou pran Kris nan dènye minit. Lè pa enpòtan pou Senyè a. Tan pa enpòtan pou Senyè a. E sa fè l di, on jou kapab 1000 an e 1000 an kapab on jou. Sa ki lenpòtan, sa ki lesansyèl, se ke ou bay Kris lavi w pandan ke ou menm ou konnen ke ou gen tan. Pandan ou jwenn tan, ou pwofite. Se nan konsa moun gen 10, 15 an, 20 an levanjil. Paske moun sa yo se moun ki pa konn pou ki lè yo la. Men m sèlman m konnen ke m ka ankouraje w pandan w vivan an, pandan w ap respire a, pandan w nan moman sa la kounya, m ta konseye w pou w pran Kris, paske w pa konnen konbyen segond lavi w rete. Ou pa konn konbyen minit lavi w rete. Ou pa konnen bagay sa yo. E Kris sèlman k konnen l. E guess what? Li konnen l, li p ap janm di w konbyen tan w rete. Se sa k fè lè Laza avè nonm rich lan mouri, nonm rich lan ki wè ki sa l fè Laza pase, nonm rich lan wè ki, kòmsi ki mòd de vi ke li menm avèk frè l yo t ap mennen. Asireman lè nonm rich la t ap viv, li pa t panse avèk, pou li, li panse ke kou l fin mouri tout bagay fini. Li pa t panse ke te gen yon lòt vi aprè lamò. Li pa t panse sa, asireman. Men lè l fin mouri, li wè kote li a, kijan l ap toumante, kijan l ap soufri. Li menm di Abraram, Silvouplè, Abraram, voye Laza non vin mete yon ti gout dlo nan lang mwen. Tèlman kote l ye a, li te gentan santi ke l ap soufri anpil. Li di, Silvouplè, voye di frè m yo, al di frè m yo vi y ap mennen an pou yo kite l. Paske kote m ye a, mwen menm se toumante m ap toumante, m pa ta vle frè m yo vin kote m ye a la. Abraram te reponn li pou l di l, Non, m pa kapab rann ou sèvis sa a, m pa ka fè sa. Paske plen pwofèt, plen evanjelis, plen pastè, plen òm e fanm de Dye k ap bay pawòl la toupatou. Sa revyen a yo menm pou yo aksepte. Sa revyen a yo menm pou yo kwè. Si yo pa kwè, sa se nan yo menm. Sa revyen a ou menm pou pa kite solèy sa kouche sou lavi w pou w pa ta gentan aksepte Kris. Pa rete tann pou di m ap gen tan, ok. Kòm Senyè a te peye moun sa, travayè sa yo ki te vini an dènye a, li te peye yo an premye ankò, a, ban m pran ti tan toujou. Travayè sa gen chans, li te jwenn Senyè a rele l sou wout lan. Li gen anpil chans, li te gentan rantre, li te aksepte lè Senyè a te rele l vin travay nan chan, li te aksepte. Ki valè apèl ou tande? Ki valè moun ki ankouraje w sou wout lan? Ki valè moun k ap di w, frè m, sè m, bay Kris lavi w non. Kite vi sa w ap mennen an. Ki valè moun ki di w sa? M ta renmen pou w ta pran yon ti tan poze tèt ou kesyon sa a. Mande ki valè tan Oubyen konbyen moun mwen jwenn sou wout mwen ki ankouraje m? Oubyen konbyen fwa m tande la parole de Dieu? Konbyen fwa m tande Senyè a frape but m just pa ouvri ba li? Ou sonje lanfan pwodij, lè l ale, lè l retounen, ka pa fè gwo fèt pou li. Even though frè a te fache, gran frè a fache, li di tann dat m la, m obeyi w, m tande tout bagay w pa janm fè fèt mwen. Bon li menm ki ale, l gaspiye lajan w, li fè w wont, bon tounen w tounen resevwa l ankò. Yes! E travay li. On moun konsa l ye. On moun konsa Jezi ye. On moun konsa Senyè a ye. On moun konsa Sovè nou an ye. On moun konsa l ye. Kèlkeswa lè w retounen an, pòt li ouvri. Ou menm ki gen 10, 15 an, 20 an, depi ke w ale, ou pa bezwen wont retounen. L ap pran w a de bra l ouvri. Li p ap di ke ou fè twòp tan deyò, m ap voye w jete, ou fè twòp tan deyò, m pa bezwen w ankò, oubyen ou gentan ekspire. Non! Devan Senyè a nou pa ekspire. Men konnen yon sèl bagay ke depi w mouri tout bagay fini. Ou pa ka repanti ankò lè w fin mouri. Ok? Depi w fin mouri tout bagay fini. E sa fè w dwe fè tout sa k depann de ou menm, ke w pa kite solèy lavi w kouche san ke w pa bay Kris lavi w. Gen moun ki te premye k ap dènye, e sa yo ki te dèyè nèt y ap vin devan. Sonje pawòl sa a. E an menm tan tou, pa rete kò w pou di w ap dènye, paske nan dènye ap et mwen an, ou ka fò ka tou koule ak ma. Ou pa konnen konbyen tan w genyen. Sa ki enpòtan pou Senyè a, se ke ou bay lavi w. Sa ki enpòtan pou Senyè a, se ke ou aksepte l, ou konnen l, ou deklare l kòm Sovè e Senyè. Ou te nan dènye soupi w. Ou konfese a Senyè a. Ou fè l konnen l se Sovè w, li se Senyè w, ou rekonèt li. Li an kapasite, li gen dwa pou l sove w. E pa lè w gen 10 an levanjil, Senyè ap sove w, oubyen lè w gen 15 an, lè w gen 20 an. Non. Ou sonje nonm yo ki te sou kwa ansanm avèk Jezi? De mesye sou kote l yo, youn ladan yo tonbe ri l fawouche l, lòt la di, Non! E nou menm ki ki merite nan sa nou ye la, men nonm sa l pa merite l. Li di, M ta swete ke ou sonje m lè w nan laglwa ou. Senyè a di, Aswè a menm, w ap bò kote m. Ou tande? Yon quick repentance. Kòmsi fò w konnen w pa bon. Ou dwe konnen w pa bon, ou dwe konnen w sal, ou dwe konnen w fè yon pakèt pil erè, yon pakèt bagay ke w pa t dwe fè. Ou konnen de jodi a m vle ba w lavi m. M vle rekonèt ou kòm Sovè e Senyè m. Senyè ap fè w gras. Paske pou Senyè a, li pa janm two ta. Li pa janm two ta. Rete ak lapè Senyè a, konnen ke m renmen nou tout nan Kris. Babay.